lari, wi. Menm kawotchou nou pa chanje lakay. Oh! Polis ki asòti komisarya a ansanm avèk, ebyen, Yon anplwaye ki sanble ke te gon alèt sou li, e gon bakòp Petyonvil ki arete moun sa ki te gen alèt sou li. Selon temwanyaj ke polisye Petyonvil yo ba nou, te genyen yon polisye 33 èm ki t avèk yon sèten de Jerry ki alyas Pikan, ki sanble nan baz Klèsin. Se sa ke nou genyen kòm enfòmasyon. Se ke lè yo fin arete polisye a ansanm avèk misye, genyen yon frè misye, polisye 33 èm yo arete a, li gen yon frè l ki polisye. Kounya li rele frè a pou l di l ke men yo arete l, epi tou frè a vini avèk 3 lòt polisye akonpanye l an sivil avèk zam manch long, selon temwanyaj ke polisye Petyonvil yo ba nou, paske nou menm nou pa t la, nou rankontre a polisye yo, nou pale avèk yo pou n konnen fè a kisa l ye. Ebyen, yo vini, mesye yo prente sou yo, gen polisye ki moutre m kote ke gen youn nan mesye yo ki frape yo, yo te vini a entansyon pou yo te kapab pran non sèlman polisye yo arete a plis lòt moun yo di ki gen alèt sou yo. Ki non lòt moun yo ki gen alèt sou li a? Alò, sitwayen ki te gen alèt sou li a, enfòmasyon m genyen, li rele yon sèten de Jerry, alyas Pikan. Alyas Pikan? Efektivman, yo di ki ta nan baz Klèsin. Kidonk, lè mesye yo vini, yo prente sou polisye yo, se lòt polisye ki parèt nan do mesye yo ki prente sou yo tou. Malgre sa, selon temwanyaj ke polisye Petyonvil yo ba nou, yo di nou ke gen plizyè nan yo ke mesye yo gentan frape yo. Kidonk, pou le moman la, dcpj vini pou yo vin pran nèg yo, pou yo al ansanm avèk yo. M panse ke gen dè enfòmasyon ke nou poko kapab bay pou nou konnen vrè rezon ki bò ke nèg sa yo yo afekte, men m panse ke dcpj ap fè travay li an atandan ke nou konnen rezon ki koz sa li fèt la. Gen enfòmasyon ki fè kwè ke polisye Mikmik ki sòti Kafou ta prezan. Alò mwen, fò m di w ke m pa t konnen ke polisye ki rele Mikmik la, se lè ke mwen rive, se lè m rive nan komisarya nou aprann ke polisye sa la. Men m panse ke nou kwè ke W ap pale de Mikmik? Polisye a, bon. Èske li arete tou? Bon, wi, li fè pati de 5 moun ke, 5 polisye ke yo arete yo. Kounye a la, se dcpj. Efektivman, m sot di l se yon polisye yo arete avèk yon lòt moun ki genyen ki polisye e yo, li rele vin di ke men yo arete l epi tou, misye debake avèk 4 lòt moun ansanm avèk li. Ke petèt ki pou te vin pale, pou te wè, men temwanyaj polisye yo Petyonvil di ke mesye yo prente sou yo, yo frape yo, gen youn yo bay yon kout kof zam nan. Kidonk, nou menm nou p ap twò antisipe sou sa k pase a, kòm dcpj, padon, sezi de dosye a, m panse ke yo pral kesyone yo.